Ti pitit la la l di m papa ba l on kòb pou l al nan shopping nan. Gade depi dat m chita la m ap tann li, m grangou. M pa janm wè l vini. M pa konn sa l ap fè. Monchè oo, se sa k fè yo di w, ou gen pitit la se pwoblèm, ou pa genyen l se traka. Paske gade timoun nan la a menm m voye li, depi dat li di m papa l pral achte on bagay, mwen menm m ap tann li la, m ap gade ti televizyon mwen, m ap tann li, m panse lè l vini petèt m te ka jwenn on bagay m manje, bon. Men li pa janm parèt ditou, ditou, ditou. Se dam. M reziyen mwen. M chita. Kiyès la deyò a? Mwen menm wi papa. Ey, ou mèt antre non. Li lòk wi pòt la lòk. Ou mèt ouvè l, frape l ouvè l. Ou mèt ouvè l. Monchè o, tèt chaje. A bon, a bon, a bon pa rantre. Bonswa papa. Pitit fi m nan kòman w ye? M pa pi mal. Bon, apa depi dat ou di m ba w on kòb pou al nan shopping, ou ale ou pa janm tounen. Kot sa w pot mwen la? M rete la m grangou, kot sa w pot mwen an? Talè m pral fè yon ti manje pou ou papa. Men depi dat sa mwen m ap tann ou m panse lan kòb m ba w la ou te ka pote yon bagay ladann mwen se pwoblèm sa ki gen an ou mande m kòb la m ba ou l men ou bliye si w gen papa. Al degaje w al chofe yon ti vyann mwen deyò a non paske m grangou anpil wi. Degaje w non al chofe yon ti vyann mwen. E sa k rèd la ou gen pitit la timoun nan sòti li ta pote yon ti bagay pou ou pou l ta di w men pase lan bouch ou l pran kòb li ou pa konn sa l fè a kòb la men l vin ak de men l vid. M fè yon ti manje pou li la m pral wè sa m te ka fè pou li la. Oh oh, kote l sòti la? Oh, ou pa wè depi maten m pati menm. Sa, ki bò l ale? Sa k ap fèt la menm? M la, m la, m la. Oh, sa w ap fè la menm? Manje m ap fè pou papa m manje. M deja te grangou la deja menm. Oh, ou wè l fè lari a, ou manje. M chita m tann pa m lan la a. Ou t ap ri m vre. Oh, non mwen, fò ban pa m lan wi. Al fè lari a ba w manje tande. Non, mwen, sa w di kon. E pou papa m li ye, e pou papa m. Sa w di kon an menm. Depi m maten w nan lari, a m konn w. Al fè, ou gen dwa al fè manje tou. Ou gen dwa al fè manje. Non men, ban m nan sa, oh. Non, e pou papa m li ye, m p ap ka ba w nan, al fè manje w manje tande bòs. M pa timoun ki ret avè w, al fè manje pou w manje. Tande. Ebyen, men ti manje a. Oh cheri, mèsi anpil tande pitit mwen, mèsi, m pa pote grangou anpil men kanmenm fò lè w gen pitit la l bon kote. Mèsi anpil, kote a yon la, lòt la deyò la, si l antre l jwenn mwen ap manje sa, l ap pran l nan men m rapid wi, si m pa prese. Sa m fè prese la, ou lwen pou misye pa wè m. Mesye dam, bon tifi a konnen bagay la cho konsa mesye l pran li lage l nan menm li ta di papa sa cho mesye oo m pa fè kòlè pou m jete tout non men kanmenm banm eseye soufle sa yo m ap pran nan men mwen mezanmi bagay cho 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 wi e si m pa manje sa la frè m lòt ti vag ti nèg a vin la menm menm manje m pap gentan manje l non mesye dam li cho malgre sa. M ap prese, m panse m ka fin manje sa avan ti nèg la parèt la. Nou wè, m prese, pye m tonbe. Byen kontan pa gen moun nan zòn nan mesye, si gen moun la ankò la, sa m t ap fè? Bon, menm lè m boule ladan l men. Pitit gason, apa w te la a? Non, non, e kounya la parèt la. Kounya w parèt, monchè, papa w t ap mwen yon ti vyann la a. Monchè, ou gen malchans, ou te gentan vini, ou te ka jwenn yon ti kal nan men papa w. Kanmenm, monchè, se gras a de mwa pitit mwen an, e sa fè lè w gen pitit fi a l bon, li te fè ti vyann nan, met bòl la sa. Pitit fi m, monchè, papa w remèsye w anpil, tande. Papa w remèsye w, monchè, gon kote m pral la, m ap kite nou la, wi. M ap fè yon deplase, tande. Paske m prale, m ap vini, tande. Mèsi anpil, monchè. Ou pa pran yon bon ti vyann, wi, pitit mwen. Vyann nan byen gou. Dakò, mèsi. Sa ki la bon? Papa m sot boule anndan la ou menm. Nan kisa? Nan vyann nan ou pote ba li a, m t ap mande w ti kal ou te kouri pote ba li tou cho anndan. An men papa men granmoun li ye, li ka. Anben apa w boule pè a la, pè a kouri voye rès vyann nan atè a la ou menm. Kilès ki pè a? E pa papa w li ye w ap pè a. Anben m te mande w ti kal ou pa t ban mwen li ladann nan, fò m di w. Men ni, men ni, men. Kisa li la? Men vin, vin gade bout vyann non, pè a boule la, men ni, men. Men ni, men, men ni, li voye l la, li panse m pa wè l. M bwè l, wi. Kouyout! Apa, lan lè sa misye poko leve sou kabann? Kisa k ap fèt? Ou te dòmi sou? Gade misye pise sou kanape a. Anmweyy! Kouyout pise sou kanape a. Gade, gade. Ban m rele Biwens. Ban m rele Biwens. Yo, Biwens! Tèt chaje, gade. Yo, sa k ap fèt menn? Lavi Brezil. Yo, Kouyout wi papa, m vin wè l al pise sou kanape a wi menn. Lavi Brezil baz. Lavi Brezil. Ti sa w gentan bwè w gentan sou pise sou kanape a menn. Pa fòt mwen menn, sou pa konn. M ap vin, vin kote w Biwens. Lavi nan Brezil. Gade yon vye lavi nan Brezil, nèg ap pise. Mesye, ban m al kote Biwens. Nèg a fenk sot Ayiti wi, li vin pipi sou kanape a menm. Sa m tande la mesye, Koulout pise sou li, avan yè la mesye Koulout sot Ayiti mesye epi l gentan vin nan Brezil la mesye, epi pou l gentan vin bwè la pou l sou, jiskaske l rive pise sou li. Mesye, lavi nan Brezil la fòkè vre wi mesye. Antouka m pral kot rasta la, m al rakonte sa papa, m pral lage sa nan baz. Mesye, depi maten m nan lari a la, lè vre pou ke m kontre avèk yon bèl timoun. M vrèman fatige. E deja bagay kouyouk sa menn, bagay kouyouk sa banm pwoblèm anpil. Nèg la fèk sot Ayiti l al bwè byè menn. Waw, sa raz anpil. Bon, banm fon ti dòmi non. M pa konn kòman m pral santi m. Jezi! Ay. Woy! Ey! Ey! Ah! Ah! Sa m wè la? Woy! Ouf! Ouf! M mouri! Ouf! Mesye! Rèv se yon bagay ki vrèman fòkè. Oh oh! Gyèt! Woo! Ivna! Ayy! Ayy! Mezanmi! Se lavi nan Brezil. Oh Bondye! Gade m pou kò m nan chanm. M ta jwenn yon moun ansanm avè m men gade. Men m leve. Rèv se pi gwo bagay. Aah, yon rèv ki ka mete m nan sa? Bon, pou m pouse anpe strès ale, ban m al fè yon ti DJ. Se. Bon, m alimen limyè a, m pa vin wè. Ivna, rèv vre. Gèt gad yon lavi nan Brezil mesye. Nèg yo fin fè m fin fè m bwè epi m sou m pipi nan kabann nèg y ap fawouche m toujou. Fò m rive kot Birens kanmenm. Kanpe, kanpe, kanpe. Alo? Sista m cheri, kòman w ye? Alo? Kòman w ye, w anfòm? Ah, ok, pa gen pwoblèm. M ap vini kounya. Ebyen, ok, dakò cheri, m ap vini kounya. Paske m te fè yon ti chita la, m t ap tann yon machin pou m t al yon kote, men m ap vini kounya, ok? Bon, talè sista m pral vini la, m pral medsen an, m la talè konsa li prèske rive. M ap tann li. Wi, se ki? Se mwen menm wi sista. Oh! Sista, kijan w ye? M anfòm cheri, e ou menm? M gen zen pou ou wi pitit, chita non. Ok, pa gen pwoblèm. Tèt zen sa m pap ka jere l pou kò m vre pitit. Ay, sa k pase, sa k pase, di m, di m, di m. Paske m te nan lari an la m t ap sòti, e paske w di m sa ki fè m vin kote w. Ou prè pou sa? Ah, kòman m fè pa prè a pitit? E sa m konnen, depi se zen m di w non prè pou sa. Mezanmi, di mwen. Talè a pitit, papa m, m mande papa m yon ti kòb m al nan makèt la pitit. Mwen jwenn yon bèl ti gason k ap koze. An palan de sa, papa w pa la? Papa m pa la non. Ah, ok, sòti, ebyen, ann pale, ann pale. M jwenn yon bèl ti gason pitit k ap koze avè m, m tèlman gentan gon santiman pou li. M tèlman krezi de li pitit. E sa k fè m rele w la pou w ka ban mwen konsèy, paske w konnen m fèk kwaze avè l, m pa demontre l m renmen l non, men m tèlman renmen l. Ban m ide de sa pitit. Mezanmi sista e poutèt sa w te rele m nan? Men konbyen fwa, konbyen fwa w rankontre avèk ti gason an konsa? Yon sèl fwa pandan m al achte m wè l nan machin li ban m wilib, l ap pale avè m kounye a li tou vin depoze m bò lakay la la pitit. Men pou jan papa w jalou pitit fò w fèt atansyon paske w konnen papa w ap depanse anpil kòb pou ou l apèn rantre w isit Brezil fòk ou fè anpil atansyon pou papa w pa gen pwoblèm ansanm avèk ou sista. Wi m konnen papa m jalou men fò m fon chwa. Wi ou kapab fon chwa men pa bliye ou fèk vini ou pa konn nèg Brezil paske nèg Brezil isit yo yo pa jwe prefere ou pran sanw ou pran tanw epi pou papaw ka fon fason poul voyew nan inivèsite l tap ankò pi bon pou ou. Pou jan m wèl pale avèm la sista li renmen m wi. Bon sista m pa diw ke l pa renmenw non men ou konnen ou pa fin konn moun isit yo sitou pou mesye isit Brezil yo. Nenpòt timoun yo wè k fèk vini, yo toujou ap kouri dèyè l, sa vle di fòk ou fè prekosyon. Mwen, m nan tè a anvan w, se sa k fè m di w, fon ti tann toujou. Repons negatif la sa w ap ban mwen, m pa fin kwè a 100% sa w di m yo non, men m ap reflechi de sa. Konprann? Ebyen oke, dakò sista, reflechi plis paske bagay yo difisil anpil isit Brezil. Ebyen oke, m ap gade sa m ka fè. M p ap rete non paske sòti m te gen pou m te sòti, m ap tou kontinye fè wout lan. Oke sista. Ebyen oke. Salye papa w pou mwen. W ale? M ale. Ebyen oke, m a salye l pou ou. Dakò koko. Dakò. Tchaw. Mesye o, gade yon lavi nan Brezil. M rele sista m nan la pou l te ka ban m yon bon konsèy, se nan, se move konsèy l ap ban mwen. Se repons negatif, negatif, negatif ase. M pa konn kisa pou m fè non nan ka sa. M ap reziye m a lavi a. Tèt chaje. O Jezi! Jan papa m jalou, m ta anvi wè ti nèg la la m pa ka sòti akoz de papa m tèlman jalou m pa konn kisa pou m fè. Ban m al repoze m tande. Rasta, oh, sa k gen la piti? M te byen bezwen w la wi frè, vin bò isi non. M te byen bezwen w la papa. Sa w konnen k pase frè? An palan de sa, sa k regle menm? E poze nèg ap gade. Mwen m pa janm wè w, sa k genyen menm? Nèg ap gade vil la kou lòt. Se sa l ye. Monchè m te byen bezwen w la. Sa w konnen k pase frè? Ou pa konn Kouyout? Wi, wi, wi. Avan yè la, l sot Ayiti la. Ebyen l gentan bwè jiskaske l sou, menm pise sou li wi. Sa pa ranse monchè. Pandan m ap vire dèyè a la, m tande anmwe, anmwe. Ou toujou ap fè moun griyen dan menn. Gade misye toujou ap fè moun griyen dan. Misye pise sou li papa. Kòman l pise sou li a? Yon ti bebe l ye? Se konsa wi frè lavi nan Brezil la papa. Pise sou li frè m, pise sou li. Kèt mesye! Vin fè pipi a sou mesye. Mwen va rive pou m wè kòman piti a ye mesye. Sak do pase misye la frè? Li bwè twòp. Sak pase misye? Sa w panse k pase misye k fè l sou konsa la? Tèt chaje. Mesye sak pase? Eben, sa kap fèt la? Frè, sak gen menm? Ou konnen m trankil. Nèg poze n ap gade ak Bondye. Mwen salye papa ou konnen. Ou konnen tout bagay nèg poze nèg ap regle n ap manyen piti piti. Mwen salye papa. Ou konnen se sa lavi a. Jan w wè m di w la papa. Manti. Kòman misye pise sou li la? Pise sou li, pise, pise. Lè li sot lòt bò, lè li vini. Tout sa m wè m tande, se lè m panche zòrèy mwen e lè m ap tande, y ap di l pise sou li. Kiyès sa, kiyès sa ki pise sou li la? Yon mesye k rele Kouyout la, yon linèt nan zye l, li toujou a yon linèt. M konn wè misye nan koton wi. Wi. Ok, monchè, jan w wè m di w la papa. Sitiyasyon an, monchè m pa konprann anyen. Avan yè la papa, avan yè la frè. Gen dwa se yon moun ki fè l sa wi men. Sa w panse? Bon. Se yon moun ki fè l sa monchè. Sa yon moun ki fè l sa ki ou konnen misye sot Ayiti, misye poko. Li poko abil. Li poko abil isi a men, li poko konn lang nan men. Se sa m pa ka imajine, se yon moun ki pou fè l sa. Paske si nèg la fenk vini monchè, nèg la pa ta sipoze gentan al achte bagay pou l bwè jiskaske pou l rive pise sou li monchè. Ok, ok, ok. Monchè, se yon moun ki fè l sa. Misye pral gen pwoblèm nan koton an wi. Li pap ka mache non. L ap gen anpil pwoblèm. L ap gen anpil pwoblèm. Pral gen yon pwoblèm nan koton an, misye pap ka mache non. Fò w pa fin di sa wi rasta paske w te pran ladan. Non, non monchè, ou konn rasta pap kite sa, m pral lage l nan baz monchè. M pral lage l nan baz monchè, pa fè sa monchè, m pral lage sa nan baz. Sa ap tonbe nan baz kon lòd, respè. Respekte. Men mouton t ap mouton, mouton ale. Mouton ale men. Sa nan baz dwat papa. Men ou menm tou m pap bliye w tou papa. Paske sa te rive w tou frè. A monchè, misye Sa te rive w tou. Misye fè lòt la tou wi.